2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Anseye pou Ayiti. Nou di ou byenvini nan kad sa Seko a 2018. Nou koube nou byen ba pou n envite w pataje moman sa a avèk nou. Mes élèves, j'ai peur pour vos rêves. Mes élèves, je vous appelle à la relève. Mes élèves, je vous appelle à la relève. Vens le penseur. Kowòt 2018 a pa konte sou nou. Timoun yo konte sou nou. Peyi a konte sou nou. Nou dwe kontinye fè enpak tout kote nou pase. Itilize zam enfliyans lan, zam lidèchip kolektif la pou nou transfòme, chanje epi kreye. Anseyan lidè, gradye ak anbasadè, apa se nou. Nou se apa. M ta renmen pou tout anseyan yo zanmi ak tout timoun. Li lè pou dwa timoun yo respekte. An nou repete fraz sa a avè m yon lòt fwa. Li lè, li tan pou dwa timoun yo respekte. An nou repete yon lòt fwa ankò. Li lè, li tan pou dwa timoun yo respekte. Mèsi anpil.